Bonjou tout moun. Lapè Bondye avè nou. Menm si yo ta bay chak moun nan sal la ki konnen fanmi Deronette, ki konnen Pè Odilon, chak moun sa yo t ap gen yon mo espesyal yo t ap di maten an pou yo kapab esprime kiyès Jean Odilon Deronette te ye. Jean Odilon Deronette te yon grand homme, yon òm ki te genyen anpil detèminasyon, yon òm ki te genyen anpil konpasyon, yon òm ki te genyen anpil lanmou. Pè Odilon Deronette pa t sèlman genyen lanmou, konpasyon pou madanm li, Olga Deronette, pou 12 pitit Bondye ba li yo. Men kèlkeswa moun ki vin sou wout Jean Odilon Deronette, ebyen li esprime lanmou, li esprime konpasyon anvè moun sa. Pandan tan ke mwen konnen fanmi sa, pandan tan mwen konnen Pè Odilon Deronette, mwen wè nan li menm, mwen te wè nan li yon homme de Dieu. Malgre li te malad, li te fè stroke, li pa t ka pale, tèlman li te yon òm ki renmen fè elòj pou Bondye, yon òm ki renmen chante la gloire de Dieu, yon òm ki renmen adore Bondye. Menm lè l pa t ka pale, ebyen ou te toujou tande yon espresyon de louranj a Letènèl, Alelouya, alelouya, alelouya. Lè fanmi l frape, lè youn nan pitit li yo atriste, kè l toujou ap rache. Lè l wè gon moun k ap soufri, lè l wè gon moun ki gen dlo nan zye l, kè l toujou ap kriye. Menm si m ta fè tout maten an ap pale w de Jean Odilon Deronette, mwen pa t ap janm fini, paske gen anpil, anpil bagay nou te kapab di de li menm. Men sa ki enpòtan, sa ki pi enpòtan pou Jean Odilon Deronette e ki kapab fè fanmi an kontan maten an, se ke Jean Odilon Deronette te yon sèvitè de Dye e sali l asire. Apot la di, Christ est ma vie et la mort m'est un gain. La trompette de Dieu sonnera et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Se esperans sa a Pè Odilon Deronette genyen. Se sa k fè maten an mwen p ap di Madam Olga Deronette pa kriye. Mwen p ap di zanmi m Pastè Osny Deronette, Wilson Deronette, Casimir Deronette, les sœurs Deronette, pa kriye, pa atriste, paske Jezi Kris nan lanmò Laza ki te chè a li te kriye. Men pandan n ap kriye, fè kè n kontan, paske li deja nan bra Senyè a. Pandan n ap kriye, prepare nou pou lè twonpèt la sone menm jan li menm li ap tande l, li ap resisite ak yon lòt kò, kò mòtèl sa, l ap kite l pou l kapab resisite ak yon kò espirityèl. Ou menm tou, pou ke w kapab tande son twonpèt la pou w resisite. Pa bliye, le royaume de Dieu est forcé, ce sont des violents qui s'en emparent. Recherchez la paix avec tous, menm jan frè Odilon Deronette te chèche l. Pa gen moun ki kapab wè syèl la san w pa gen lanmou, san w pa gen charite, san w pa gen tèt ansanm. Ann pyetine ògèy, ann pyetine hèn, ann pyetine tout sa k pa bon, menm jan, an depi de visititid lavi a, Pè Odilon Deronette te kenbe, li te kouri vè le but e li ranpòte pri a. Li pa mouri, l ap viv. paske l te mouri nan Jezi. Nou menm tou, ann nou travay. Pa kite pwoblèm lavi a, pa kite tantasyon lavi a fè nou kite chemen an. Ann pèsevere, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, menm jan Pè Odilon Deronette te fè, pou lè twonpèt la sone, pou nou tout anlve ansanm. M ap di fanmi an, kenbe fèm, pa lage, kontinye chante, kontinye pwopaje levanjil Kris la atravè lachanson, paske Kris pa peye kòmansman, se lafen ke l peye. Mèsi, Bondye beni nou. Merci. Nous allons avoir maintenant la famille Desronette dans la biographie de Jean Odilo Desronette. Et tout de suite après, ce sera le message de circonstance avec pasteur Claudis Gervais.